Avèk kiyès nou ye la? Mwen, avèk zanmi m, avèk frè m, avèk de twa zanmi. Ok, vrè sans kesyon an, vrè sans kesyon an se kòman w rele? Alex. Alex. Ok, Alex, nèg ki kote w ye? Paske jodi a la w ap reprezante nèg kote w soti a. Nèg Kavayon 100%. Nèg Kavayon. Sa vle di Alex ap reprezante tout nèg Kavayon. Bon bagay. Ok, Alex, n ap kòmanse byen rapid ansanm avèk challenge lan. Èske w ka di nou konbyen kòb w achte linèt sa ki nan je w la? Wi, linèt sa aktyèlman se orijinal la. Ki mak li? Orijinal Ray-Ban. Ray-Ban. 300 dola ameriken. 300 dola ameriken w lage nan linèt la? Wi. Waw, ann vanse. E konbyen kòb ou achte mayo sa k sou ou a? Bèl ti mayo nwa sa a. Ah, mayo sa m pa peye anpil. Si m di w se 50 dola. Sa vle di, sa fè 350 dola. Yes. Avèk yon dyaspora m ye la? Ah, se ou pou chwa, pou fè chwa. Ann vanse cheri, ann vanse. Ann vanse, ann vanse. Konbyen kòb ou achte bout pantalon sa k sou ou a? Pantalon sa, 100 dola ameriken. 100 dola ameriken, sa fè 450. Wi. Ann vanse, ann vanse cheri. Nou wè ke ou gon bèl grenn sandal nan pye w. Sa e Puma. Lorijinal? Orijinal, Puma Max. Orijinal wi. Orijinal. Bon bagay. Konbyen kòb ou achte Puma sa? 60 dola. 60 dola. Sa vle di pou match sa, ou abiye pou 410 dola? Ah! Si w vle mete l konsa, e konsa l ye. Ok. Nèg Kavayon valide. Paske pou valide nan challenge lan, fòk ou abiye pou pi fò ke 10 000 goud. La, ann di ameriken, se ameriken ou ban mwen sèlman, sa vle di ou byen pase 10 000 goud ale nèt. Pa gen bagay sa menm bò la. Bon bagay. Nou gen yon dezyèm pati nan challenge lan pou nou fini. Dezyèm pati a, m ap poze yon kesyon. Trè senp. Èske ou ka montre m men dwat ou? W ap fè m pèdi foutbòl la menm. Èske ou ka montre m men dwat ou? Oh, m goche. Kilè m pral di w? M pa konnen, montre m, nenpòt sa w montre m. Nenpòt sa w montre m, li bon. Èske w ka montre m men dwat ou? M goche. Ann ale, montre m men dwat ou. Sa e men dwat ou. M goche. Sa e men dwat ou. M goche, m fè tout bagay. Ok, nan men dwat lan, sa rele le pouce. E rès yo, kòman yo rele? Lendèks. Ah! Lendèks. Ah, le majeur. Lorikinè. E sa, a pa fò pa mwen. Ki sa rele? Non, ou di m orikilè, men orikilè a. E sa? Oi, ah, ou chire, m chire. Non. M te a chire, m bliye. Bon bagay. M chire, m pa bon, m pa bon. Nèg Kavayon. M te a chire, m di lorikilè. Brother, mèsi anpil. Konbyen, konbyen m gen ladan? Konbyen? Non, ou genyen, bon, m te ba w sa. Non, m te ba w, e mwen ki te ba w sa. Ok. Ou genyen 2 sèlman. Majè. Non, ou gen 3. Kot lorikilè la? Lorikilè a. Wi, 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 wi. Ok. Lorikilè a. Bon bagay. Ah, ou fè m pèdi. Monchè, mèsi anpil man, paske ou te patisipe nan challenge lan. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Nou apresye sa man. Nèg Kavayon, nèg ki fè koze nan challenge lan jodi a, anpil respè man. Bon bagay frè m. Ou te sou paj Deba Dake pou gade challenge lan, kòman moun yo ap reyaji, kòman ou te pase nan Deba Dake. Deba Dake. Deba Dake. Bon bagay, mèsi.